M ap wè mwen menm si entènèt sa e zen k mache sou li sèlman. Yon peyi tèt anba deja, m ap wè si m pa pataje pwojè sa. Mesye bandi yo, m pa vin la pou m enpoze n, m pap oze opoze n, men gen kèk kesyon m ka poze n o debi. Objektif kenbe zam nan salte, pou n goumen antre nou oubyen pou n te sot nan salte? Èske pou n montre pouvwa n, oubyen pou n te pran dwa n, pou n te fè tande vwa n, respekte dwa n ak devwa n? Èske se pou 100 mele ki fè n ap mele san? Èske se pou politisyen chalatan n ap vèse san? Èske s on revolisyon ke n ap fè irezonab? Èske n gon rezolisyon pou mal n ap fè yo padonab? Fò n jije avan yo ta ban nou pinisyon. Si se mizè k fè n bandi, kote n jwenn kòb pou minisyon finans nou? Èske l pa t ka fèt on lòt fason? Kenbe zam yo ilegal, èske pou nou se sèl opsyon? E nou wè lame nou pa ka grandi, yo te ka fè nou sòlda pou nou pwoteje e sèvi, men non. Èske n panse ke yo renmen n, ki fè se la yo mennen n, yo pran zam yo met nan men n, nou esklav? Yo met on chèn bal nan tèt nou, lè yo fin itilize n, yo pral met chèn anba tèt nou. Nou wè kiyès pou n atake, kiyès pou n kidnape. Yo deja ban n lajan, nou ka fon jan n leve kanpe. Pouki n pa klere je nou, pou nou korije nou? Men moun ki ban n pouvwa pi devan li ka pyeje nou. Kisa k pi chè ke vi n? Pouki n bay li pou bras? Nou konn kiyès ki ap fè n mal, pouki se pèp la nou anfas? Se menm nou menm ki sot nan mas la, polis yo nan mas la. E mas la k kite kay li lè nou di n ap fon masak. Nou gen dwa lasante, pouki n boule lopital? Nou gen dwa ledikasyon, pouki n ap bloke lekòl? Nou chak la ka jwe yon wòl, fò n chanje fizi n zepòl. Kote bon sans nou, fò n use sèvo nou, m ap tann repons nou. Rive jis la nan videyo a, ou fin tande tout freestyle la, sèke w se youn nan moun ki vle yon chanjman pou peyi a menn. M ap mande w yon grenn sèvis, pataje l tout kote w pase menn. Petèt l a rive nan zòrèy nèg yo, e moun yo ye menm jan avè nou menn, yo ka sansiblize tou.